Christela, li poko leve? Christela! Christela wi! Ou pa wè ki lè li ye la w ap dòmi an? Dòmi ma chérie. Wi m te byen dòmi wi, men m te vin pran tan nan dòmi an. M panse talè ou t ap di Tati m o m t al leve w la wi. T ap jwenn avè m tou. Mesye Julio? Wi. J'ai une surprise pour toi. Pou mwen? Oh! Mèsi mesye Julio. Toma! Yeah. Ti Jimmy son kay ki konn avè w la. Oh, patnè m nan? Kote? Ah, misye te gen pou l te vin la wi. M pap ka vini non man, m pap ka vini. Ebyen ok Julio, n ap pale man. Alo? Alo? Christela? Mesye Julio? Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm, mèsi. Sa w ap fè la a? M t ap ede madam Christina fè yon bagay. Salye madam Christina pou mwen, ok? Dakò, m ap fè sa. E an parlant, tu sais, vwa w si dous o telefòn, donk e. Merci beaucoup. Mais de rien. Manje? Wi, m fè sa, e ou menm? M fè sa wi. Christy. Avèk kiyès ou ye la? Avèk yon zanmi m. Li fèk antre la resaman, m t al dèyè l, epi se li k avè m nan kay la la. Yon zanmi? Wi, yon zanmi m wi. Antouka, w ap gen okazyon pou w wè l, pale avè l tou sa. Ah enben ok. Bon m di w non, m pral ede madam Christina fin fè sa l t ap fè a, n ap pale. Oh, enben ok, m ap rele w pli ta. Dakò. Ok, tchaw. A kiyès w t ap pale la? Ah, yon ti zanmi ke m te rankontre. Ben, w ap gen okazyon pou w wè l. Ou wè se yon ti moun, li bèl, ok, li janti, li saj. Konn sa m di w non? Antouka, ou konnen m pral ban m pwoblèm paske m pa t gentan di w sa. Ou two mal kenbe m la. Toma! Yo, Ralph! Sa k gen la? Poze, brother. Men m devan barye w la wi, men. Devan? Yeah. Antre non men, barye a ouvri. Ah, ebyen ok, brother, m ap ouvri. Ok, brother. Yeah. Toma. Yeah, Toma. Toma m konnen granmè krèy la wi. Ah, misye menm la. Oh. Faby. Toma. Yo. Sa k gen la? Ah, Julio, ou wè jan w fè bagay yo, men Faby isi kòmsi w pa di m sa, men. Dènyèman n ap pale. Ah, monchè. Kòmsi, wè la Faby la, ou pa di m sa, men. Ah, monchè, dènyèman, w ap pran, w ap chill. E pa dat m pa wè w non, men. Sa fè lontan m pa wè w. Dat gwosè Faby, men. Julio. Ebyen, yo. Faby genlè vin pi anfòm ke jan m te konnen l la, wi, men. Chita non, papa. Ou konnen m renmen wè yo konsa, men. Chita non. Faby. Sa m konnen. Ey, banm di w, m ap kite nou pale, mwen m gen m pral sòti menn. Ou pral la? M pral fè bab mwen menn epi pita m ap sòti. Bab ou di wi. Lè yo wè. Sa k pase? Ah monchè, n ap gentan pale. Donk, m ap vini, nou mèt fin pale a Faby, m ap vini. Ebyen, ok. Anfòm brother. Faby. Yo, sa k pase? Sa regle? Ah, ebyen, se Joël la wi. Nou la, n ap trip. Kòm dabitid. Li pli dwal nan ti krèy ou. Bon, ou konnen. Se vi pa m. Aprè sa Faby, sa w regle menm? Anyen serye, al lekòl, travay. Travay sèlman, kòmsi aprè sa, kòmsi menm yon nimewo ou pa ka voye ban mwen? Ou konnen m pa renmen bagay sa yo pou m pa t ap janm voye nimewo a ba w. Poukisa? Paske m pa renmen vi krèy lan pou ou, Toma. W ap ban m yon mennaj? M ap gad sa m ka fè pou ou. Sa w fè? M ap gad sa m ka fè pou ou. W ap gad sa w ka fè pou mwen. W ap vin isi menm rele w pa rele m menm pou di m w ap vin isi epi w ap vin di m w ap gad sa w ka fè pou mwen. Pa gen sa ankò. M pa t konn si m t ap vini. Ou pa t konn si w t ap vini? Ok. Antouka, Ralph te gen pou l te sòti la menm, m pa konnen menm. Kote misye? Misye pa di w anyen? Li pa di w kote l prale? Ah, misye gon pwoblèm li ye wi. Kiyès ki pwoblèm nan? Oh. Best friend ou se tou l ap sòti. Gad jan l vini. Sa k pase? Sa k pase menm o? Konsa w pral soti a menm? Non monchè, ou konnen m ta pral fè bab mwen menm. Barbè a voye m pou bout, misye pa la menm. Ou konnen m pa fè bab mwen. Sa k pase menm? Poukisa bab la koupe la menm? Janm konnen w renmen bab sa. Baz, se pou yon okazyon espesyal. Okazyon espesyal? Wi. E m ap tou rakonte Faby tou, paske gen bagay Faby pa konnen. Se konsènan, se konsènan demwazèl la. Demwazèl la. Ki demwazèl? Demwazèl ki te tonbe nan lari a. Sa n te ranmase an. Bèl dam anfòm. Non monchè. W ap chèche demwazèl nou te ede nan lari an, sa m te bay kòb lan pou l te manje a. Oh! Faby. Ou gen fanm tou lèd, tou chèch wi. Ah, okipe misye. Gade. Ban m eksplike w. E pa de ranfò w ap pale la. Ban m eksplike w. E m ap tou kòmanse bon story an. Anfèt, se yon demwazèl. Mwen e misye pandan ke nou te nan zòn nan, ok. Kounya la, yon demwazèl, lè n ap prale, yon demwazèl ki tonbe. Kounya la, nou just al ede demwazèl lan. Men misye li menm, ou konnen jan misye ye, misye pale anpil, pale tenten, bagay, misye ap di se ranfò. Men m manke pa ede demwazèl la. Konn sa m di w la? Li menm ede li. Epi, bon, genlè se manje l pa t manje. Konn sa m di w la? M ba l kòb pou l manje, bagay sa yo. Yon dezyèm fwa m vin wè. Pye tifi tou chèch wi. Yon dezyèm fwa, pa okipe misye tande. Yon dezyèm fwa mwen rankontre demwazèl la. Ok. Lè sa genlè se yon a dam li rete an. Dam nan te sanble wè l, li menm li kouri. Ok. Bon, deja twazyèm fwa mwen rankontre demwazèl sa, misye pa la. E timoun nan, wè, moun la ap di. An, sa vle di ki te fè tout bagay sa yo la? Wè Faby. M pa konn bagay sa yo non. Ou pa konnen. Epi kado m te di w pote mwen an, se te pou li. Ok, donk. Ki kado sa? Yon iPhone m te fè kado. Enhen! M vin ba l kado pou n ka pran li bagay sa yo. Oh! Ki sa menm? Ban m di w bagay. Dayè m pale w deja. Ou konn ki limena w ap frekante bagay k ap debouse bous ou. Ou konn sa m di w lan. Ou pa p regle anyen nan vi a. Ey, chache yon moun pou misye tande. Li di m fè sa. Ah, li di w sa? Ah, li di w sa? Ok. M pa konn koupe tomat. Ah, mesye! An palan de sa menm, e, ou te di m se pou yon okazyon. Ki okazyon li la? Okazyon ap koupe bab ou a? Ye, ban m di w. Ah, aswè a m ap sòti a demwazèl la. Sa w sot di la a? Wi. Faby, yon sipriz m ap fè l. M ap mennen l nan resto. Epi pou m pale avè l. Bon sa m di w la. Fò w pale a misye non, Faby. Fò w pale a misye non. Ah. W ap rankontre avè l trè byento. Dayè m ap mennen l la. Ala fè m mal. M ap mennen l la. Sa vle di ou pa ka fon ti pale avè l? Bon, ou poko menm konn moun nan menm. Toma. Non, w konnen l, men l ap montre m li. Ou p ap renmen l? M pa kwè w konnen demwazèl la non. Wè jan w te wè l la, m te wè l a menm zye ou te wè l la. Men aprè m wè l, se yon lòt bagay. Men ok. Pa gen pwoblèm. Pale de sa, sa k pase menm pou ti fanm nan? Ki ti fanm? Ti fanm ki t al nan pisin nan. Byen pase? Monchè, antouka, m a gentan ba w istwa sa. Ebyen ok. Yo, tande non, sa vle di Faby, ou vini kòmsi ou pote bagay pou misye. Misye achte iPhone, m pa konnen. Ou pa pote anyen pou mwen? Li te mande m li. Sa vle di ou pa pote anyen pou mwen? Ou ka jwenn yon bagay. M ka jwenn yon bagay? Ah, antouka, brother, e ou di ou pral sòti, pa vre? Yeah, m pral fè sa la. Ebyen, sa ok, n ap tou sòti ansanm. M pral tou pase pran bagay Faby pote pou mwen an. Paske sa enteresan. Bat pouse pou bay, pou sa w konnen m konnen yo, sa w panse? Ann ale papa. Ebyen, ok, brother. Ok, brother. Ma chérie, kòman w ye la? Anfòm wi. Sa k pase? E pa depi maten lè m fin manje a m pa wè w, sa w ap fè? M te al nan chanm mwen, m t ap fè yon ti dòmi, talè a la m leve. Ah ok, je vois. Chaje, m santi m yon ti jan, pa konprann mwen. E pandansetan m gon bagay pou m te di w wi. Apwopo? Ou gentan sispèk sa m pral di w la wi? Non. Tu n'as pas une idée? Non. Ti jenòm sa ki te vini la, t ap pale avè w la, te ti sachè kado nan men li, comme un dragueur, dragueur dragué. Li renmen w. Mwen menm? Wi, li renmen w. Li di w sa? Non. M sispèk antre nou gon ti konplis oubyen yon bagay ki ap kòmanse. Non, pa gen anyen antre nou. Sa k fè w di sa menm? M wè sa nan yeux l, jès li, li vin la, trè saj, humm, li pot ti kado pou ou. Malgre m pa t la pou m swiv pwofit konvèsasyon an, men m sispèk. Pa gen Il est amoureux de toi. Il est amoureux de ou. Bon, li pa janm di m sa e m pa kwè se, m pa kwè sa tou. Nou sèlman ale. Wi. Men sa ap vini, ou mèt atann a sa. M pa kwè. Li. Ok. Le plus souvent, lorsque draguè w yo konsa, yon ti jèn fi pot ti kado pou yo, gon bagay dèyè, ou konprann? Eskize m wi. Mesye ou te gen randevou avè l pou vin ranje inverter a pou ou a, li vin kote w deyò a. Mesye? Mesye k ap ranje inverter a pou ou a. Ah, ok. Ok. Ma chérie, n ap pale wi. Fò n pale. Dakò. Ok. Oh, sa k ap pase fi sa la? Kòman w alèz konsa? Kòm madam Christina pa ban m dwa isi a. Ki dwa sa? Kot dwa sa ye? Desann pye w sou gran kanape a, madigra. Oh oh. M ap pale, gade m. An pasan, zanmi w lan pa mal menm non. Kisa? Zanmi w lan pa mal menm non. Ki zanmi? Zanmi w lan. Ki zanmi? Talè. Julio? Wi, Julio, cute. Apa tout dan w deyò mama? Konnen w pa konn sa m ka fè w konnen sa. Mama, ou wè tout sa w konn ap fè m la, ou konn poukisa m pa di w anyen? Paske m renmen madam Christina, m vle viv. Kisa? Wè pou Julio mama, m ap pete 2 je w mama! Epi sou fyèl mwen pou pase pou pale a Julio nan kay isi a lè l vin la. M pa konprann ou. Ou pa konprann mwen? Sou kiyès w ap monte konsa? Sou ou mama! Gad jan manzè frekan. Mama, wè nèg sa, sou fyèl mwen pou ta pase la mama. Li pa mal ou gentan wè l. Avè m t ap vin la m te wè w, ou wè m pa t di w anyen, m te wè w. Sa Julio sa ye pou ou? Sa Julio sa ye pou ou? Zanmi m li ye. Jan m wè w la? E? Ala kòlè madigra! E kisa? Ap pete 2 je m pou Julio. Ou bliye m? Ou pa konnen m mama. Se ou k pa konnen m, se ou petèt ki bliye m. Sa w ye? Pou mwen w ap vin monte w sou mwen, w ap vin. M pa janm di w anyen isi a pou madam. Sa pou te di m? Sa pou te di m? Ou serye? Yo ba w fè 2 jou la w vin ouvè kò w, w vin sesi, w vin sela. Pa fè tenten sa la tande papa. Manzè raz wi. Wè pou nèg sa m ap peze kou isi. Oh sa pase manzè la? Pou nèg sa. Ey, sa pou gen rezon tande. Sezi wè sa. Mesdames, ça va? M fin pale a mesye a m voye l ale, m tande yon diskisyon, bri, sa k te pase, nou pa ouvè televizyon? T ap pale. Yon ti deba k te konsa? Wi. Lavi ok. Sa va? Wi. Depi aprè pisin nan m pa janm tande limena sa yo, y ap byen fè l. Depi wè pa gen pwogram, menm yon apèl yo p ap ba ou. Fò m ta rele Esthie wi paske m pa janm tande l. Ban m rele l anvan. Kounya la kote w al jwenn Thomas sa la, jan fi sa te bezwen w mennaj gade. Alo? Mwen ye la cheri. Ah m anfòm wi e ou menm? Apa mwen, m poze. M konprann wi depi lè w fin jwenn Thomas sa pitit mwen pa janm tande w menm. Ki sa pitit? E pa vre non. Men ou pa tande medam yo? Non, m pa pale avè yo non, m tap eseye rele Tracy avè m, bon Tracy sa m paka jwenn li ditou, sa telefòn li genyen? Mwen menm tou m tap eseye mete l sou apèl lan la tou m paka jwenn li non, genlè e Kaline sèlman map mete m paka jwenn Tracy. Enhen, mete limena non, map tann li. Dakò. Kaline, Kaline, ok. Mete limena wi, m pa konn si l online, m just mete l. Alò. Kaline ou la? Madanm, kòman w ye? Mi, Kaline chérie! Wi, sa kap fèt menm? Wap fè afè paw la, m pa tande w. M anfòm kòkòt. E tankou, ou pap fè m pale a ti Cutie a vre? M pa konnen, mete fanm nan fanm ou pou pale a Cutie a, mwen pou fè w pale avè l. Ebyen, sa M pa janm dòmi pou m pa panse a ti Cutie sa non pitit. Gade ti gason ret nan may mwen, ti bouch li, wouch. Ah, Nana, pa fè sa, m di w se e nèg la m renmen, se. Esthie, pale Kaline tande paske ti Cutie sa, gade a kuidan w ap ranje sa, a kuidan. Oh, mezanmi hey gen bagay. Antouka ou menm a Kaline la goumen goumen nou jiskaske li fini. Wouyy, ebyen ok cheri m ale wi. Dakò Dakò cheri. Ok. Toulèka fò Thomas fon jan l mennen ti. Julio. Hey! Ou anfòm? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm. E pa chak lè m vin la se ou k toujou vin. Bon, m pa kwè se yon aza non. Bon, aprè la, madam Christella la? Wi, li la wi. Ok, silvouplè, kot mwen antre? Ou kapab rantre. E ou rele madam Christina mwen? Wi, l ap vini. Ou prese? Ok. Non, m pa vrèman prese non. W ap fè yon ti tann li? Wi. M rele l deja. Ok. Ça va? Ça va. Et toi? Plus que ça va. Christella! Hey, madam Christella! Mesye Julio, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M la, m konnen. Ok, but m p ap ka rete, m te vini espesyalman pou m te di w ke m ap sòti avèk Stella, donk se yon sipriz, fò l pa konn sa. Ok? M ap sòti avè l aswè an, epi, bon, avèk eksperyans ou, se si ke w ap konn kijan pou w prepare tout sa, ok? Epi, donk m te make sure ke ou konn sa avan tou. Ok. E bon, se jodi a pa gen pwoblèm, m ap fè sa, m ap fè preparasyon an, men ou di m ke se yon sipriz, sa vle di m ap fè l konnen se avè m l ap sòti. Bon, pa fè l konnen ke se avè m, ou ka pale avè l, ou di l sa avè w l ap sòti, men fò l pa konnen. Ok? Ok. Men m ta renmen ke ou vin depoze l avèk yon lè. Non, sa se si, m ap vini avèk, m ap vini avè l avèk yon lè rezonab. Ok. Alò, se pwomi? Pwomi. Dezyèmman, m ta renmen w trè pwoteje pitit fi m sa. Ou konnen. Ou wè kòman nou viv, ou wè kòman m renmen l. Pwoteje li. Jan w ale avè l an byen, retounen avè l an byen. Sa se si. M espere ke w konprann. Ou majè. M konprann. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, madam Christella. Dakò. Kòm nou di yo. Ok. Ok. On dirait que madame Christina fè egzakteman sa m di l lan. E kisa l fè? Mais voyons, regarde-toi, tu es ravissante. Mèsi ou menm tou. M wè w fè bab la. Ah bon, kòm ou te fè remak lan, m te oblije fè w plezi an. Ok. E poukisa w mennen m la? En fait, j'avais des choses à te dire. Ok? Men pou m te di w yo, fòk li te fèt nan yon andwa espesyal, ok, pou ke moman an espesyal avèk yon fi ki, pou mwen, ki si espesyal. On dirait tout fi ou kwaze sou chimen w espesyal pou ou. Sa fè w di sa? Men m te remake ou menm a mama lakay la jodi a. Mama? Wi, mama. Non, anfèt, m te vin kay madam Christina pou m te fè l pa de sipriz ke m te gen pou m te fè w la, ok? Donk mama te akonpanye m e. Ah bon? E pa t sa m te wè mwen. Ah. Antouka, bon, se pa pou sa m te vini. Ok? Men bagay sa yo pa fè m byen, ok? Menm ke antre mwen menm pa gen anyen, men mama pa rekonèt ou, ou pa konn mama, se mwen menm ki mennen w lakay lan. Je sais, je sais. Ok. E poukisa w mennen m la? Bon, Christella, écoute, et tu sais que nou te rankontre nan yon sikonstans ki pa t vrèman, m te ka di w, nice, ok? E sikonstans lan vrèman pa enpòtan, ok? Donk, y a des mecs, ok, ki ap chèche swa yon fi ki bèl a felisite, oubyen yon fi ki plen o zas, ok? Menm si ke nan ran sosyal ke m ye an, m te ka jwenn de fi ki bèl e ki plen o zas, men gen de kalite ke m ap chache nan yon fi, ok, ke m pa jwenn yo, ok? E se lakay ou ke m jwenn yo. E wi, e seryezman, se sa k te fè m plis anvi chèche konn kote w ye, anvi konnen plis bagay de ou, mwen m vin lakay ou. Ok, m ka konprann. Mwen menm, tout sa m te panse, m te panse ou just la, ou wè m bezwen èd, kòmsi m bezwen antouraj. M panse w te la pou sa. So. Écoute, dis pas ça. Dis pas ça. Écoute, moi tout ce que je veux, c'est que m vle w. M pa vle w non sèlman pou m ede w, ok, m vle w pou ke w fè pati de vi m. Pou w ka konplete vi m. Ok? M konprann tout sa w di yo. Dèfwa menm mwen menm m pa ka, m pa ka konprann, m pa ka konprann mwen. E ou ka remake sa, lè m te wè l lakay lan, m te reyaji yon fason, men mwen menm aprè m ap vin poze tèt mwen kesyon, m pa ka konprann sa k ap pase. E m t ap eseye poze tèt mwen kesyon sa k fè sa, m pa t ka jwenn repons lan, e m jwenn repons lan sou tab lan la. Yon ti jalouzi tou piti. Ok. Men rassure-toi, ok? Mwen e manman p ap janm gen anyen. Ok? Sache que se sèl ou ki enterese m. E se sèl ou m vle. Bon, tu sais, mwen tèlman pran li, m pa menm wè, m pa menm savoure tan pou wè a kèl pwen w bèl. Mèsi, Bondye. Fòk ou mennen m ale wi. Deja. M pa ka antre lakay la two ta non. Oh, il se fait tard menm. Voilà, Christina. Ebyen ok, allons-y. Alò.